premye moun mwen te kòmanse rakonte istwa de asèlman seksyèl la, yon moun ki te fè de trè grandes études, ki te gen yon metriz an dwa, e li di m, machè, afè w regle. Se konsa l wè l, afè w regle. Oh! Kòmsi kòman w fè pa aksepte? Mezanmi, ou pral gen tout bagay, tout avantaj e pou ou, piske premye minis lan, patwon an enterese a ou. Byenvini nan Koze Kilti Vyòl, yon emisyon ki la pou ankouraje nou pa fè silans sou vyòl, tizonnay ak abi seksyèl. Se yon emisyon kote nou ka pale san kè sote sou sijè sa yo ki tabou alòske yo prezan nan tout rakwen sosyete a. Se yon espas ki la pou libere lapawòl. Se yon espas tou pou ede nou louvri je nou sou yon seri pawòl ak konpòtman gason ak fanm konn afiche ki pa gen plas yo nan Ayiti nou vle a. Bonjou tout moun, non pa m se Alain Delisca. Mwen se yon manb Anva Media nan asosyasyon Ayiti nou vle a. Mwen se animatè emisyon an. Mèsi dèske w avèk nou. Nan premye sezon Koze Kilti Vyòl, nou pral manyen tout sa ki gen pou wè ak langaj, pawòl ki ankouraje oswa sitire vyòl nan sosyete a. Vyòl la se yon zak poukont li. Men, nou gen yon jan tou nou pale de li nan sosyete a ki vin lakòz li banalize. Sa nou mete aksan sou li, sa nou pase sou silans lè n ap pale de kadejak ak lòt agresyon seksyèl, gen anpil enpak sou jan fenomèn nan ap ravaje sosyete nou an. Pou twazyèm epizòd Koze Kilti Vyòl, n ap resevwa Chantal Mézier Elie, yon analis politik ki prezante tèt li kòm yon militant anti-tizonnay. Avèk li, nou pral pale sou kèk pawòl nou souvan aksepte nan kad pwofesyonèl ki ankouraje kilti vyòl. Nan Leya Kokoye, yon lodyans Moïse Sexto sou inegalite nan peyi a, Leya, ki te loreyat pwomosyon l nan pedagoji ak daktilografi, ap prepare l pou l al nan randevou nan ministè edikasyon nasyonal pou l al chèche yon travay. Zafè fanmi Leya pa t bon, men Leya te gen yon fanmi ki diy. Avan l kite kay li, manman l raple l pou l pa kite gason ranse ak figi l. Men, lè w rive tou, si w ta wè msye a bezwen betize, pa bliye, papa w toujou di, la gade meurt mais ne se rend pas. Fout msye a nan plas li, tounen lakay ou. Nou grangou, men nou pa saf. Minis lan se t on pa itil ki gen kòm sèl dokiman sou biwo l yon liv pònografik ki rele Les 27 poses. Antrevi a pa t byen pase. Leya sòti imilye. Pandan l ap sòti pou l al lakay li, medam k ap travay nan biwo a ri li. Atò gad Alil non hein, diplòm li anba bra li lap trennen yon diplòm ak yon virjinite hein, genlè l pa pran nouvèl. Yap sere yon bagay ap plede fè yon konfiti, yo pap kite pèsonn pran sant li menm pou yo jwenn yon travay. E tout fi k jwenn travay gen non. Gad Alil non hein. Oh oh. Akèy sa a totalman diferan ak pale li de la fouke chaude la. Li menm, san l pa t gen okenn kalifikasyon jwenn travay toutswit ak anpil avantaj paske l s on bèl fanm santi bon ki aksepte sòti ak minis lan. Vous allez tout changer ici, mettre un peu de chaleur dans tout ça. D'ailleurs, nous n'allons pas rester trop longtemps ici, c'est tellement sombre, il fait chaud. Nous allons sortir et nous rafraîchir un peu. Laissez-moi appeler Derelus, là. Derelus! Derelus! Oui, Ulysse. Oui, Ulysse. Derelus, écoutez, non, si Palais ta mandé pou mwen, vous direz que j'ai été à Amiens. J'ai été voir mon collègue de l'agriculture pour essayer d'agencer les affaires des écoles rurales avec les écoles urbaines. Si madanm mwen ta mande pou mwen, ah, bis, si madanm ou ta mande pou ou menm, sa se nan branch mwen menm ou tonbe, se branch mwen, m pa ta gen 25 an isi. M pa ta gen 25 an isi, tout minis ta fache a madanm yo, si m pa t konn sa, tout minis ki te pase isi yo, si m pa t konn sa pou m te reponn, se nan branch mwen. Sa ou pa bezwen okipe w de sa, m konn sa pou m reponn madanm. Istwa sa nan lodyans Moïse Sixto se reyalite anpil moun sou mache travay la jodi a. kote patwon mande ba yo yon bagay pou yon moun ka jwenn yon djòb, rete ladan l oubyen jwenn yon pwomosyon. Se sou aspè sa a kote yon seri pawòl ak pratik nou aksepte nan milye travay vin ranfòse dominasyon gason sou fanm nan peyi a, envite nou Chantal Elie pral pale ak nou. Madam Elie, ou se yon analis politik, yon militant k ap goumen kont tizonnay. Ou trè prezan sou Twitter kote ou gen anpil moun k ap swiv ou. E an 2006, ou te pibliye yon atik nan Le Nouvelliste ki te fè gwo tole. Ladan, ou te denonse asèlman seksyèl nan biwo leta yo, nan òganizasyon entènasyonal e menm nan lekòl yo. Jodi a se yon bèl okazyon pou n retounen sou jan sa manifeste nan espas travay yo ann Ayiti, men sitou kòman jan nou pale oswa fè silans sou konpòtman sa yo kapab ankouraje yo. Nou kontan genyen w avèk nou. Bon, bonjour, merci de recevoir m. E bon, se egzakteman sa ou di, se depi 2006 lè sijè sa a te pratikman tabou, m pa t menm pale de li, ke m te ekri sou li. E se si, jan w di an, li te fè yon tole ekstwòdinè. Li fè mwens tole kounye a la, piske gen plis moun ki pale de li. Men, alepòk, an 2006, se te yon sijè anba tab, yo pa t pale sou sa. Nan menm atik mwen t ap pale sa w te ekri an 2006 la, ou te itilize yon ekspresyon, ki se sa ou rele ou menm koripsyon seksyèl, pou dekri sa k ap pase nan espas travay yo. Ki kategori konpòtman ki t ap antre nan sa w rele koripsyon seksyèl? An nou kòmanse pa defini sa koripsyon an ye. Koripsyon, se lè w ap fè des actes ki pa rantre dans la légalité. Lè moun tande pale de koripsyon, yo toujou panse ke li gen rapò avèk détournement de fonds. Ça n'a rien à voir seulement avec détournement de fonds, paske koripsyon an, ou ka yon moun, ou gen dwa pa detounen fon, men ou gen dwa peye yon moun pou fè yon bagay pou ou, se koripsyon. E tandiske moun nan peye deja pou l fè yon djòb, epi w ap peye moun nan anplis pou l fè yon bagay pou ou, se koripsyon. Donk, lè m ap pale de koripsyon seksyèl, m ap pale de moun k ap vann kò yo oubyen ki aksepte vann kò yo. Gen de moun ki vann yo, ki ofri kò yo yo menm pou yo ka gen yon pwomosyon, men gen de fwa, se lefèt ke yo fòse fè l. Yo pa gen chwa. Donk, se de sa ke m pale lè m pale de koripsyon seksyèl. Se de moun ki gen pozisyon yo oubyen yon djòb akoz de yon bagay ke yo bay an retou pou yo gen djòb sa a. Se, lè m ap pale de koripsyon seksyèl, se de sa mwen pale. Kòman lòt anplwaye yo reyaji lè yo okouran de sa k ap pase yo? Donk, pèsòn pa janm di anyen, pèsòn pa okouran? Bon, gen de moun ki wè l pa nòmal, e, men dèfwa yo santi ke yo pa gen chwa. Donk, delikesans des mœurs nan sosyete a ki fè ke kounye a la, anyen pa vle di anyen. Donk, li pratikman nòmalize ke yon moun ofri kò l, oubyen ke l panse ke direktè a oubyen minis lan mande l pou l, oubyen patwon an, paske se pa sèlman dan administrasyon piblik ke asèlman seksyèl oubyen koripsyon seksyèl lan ap pase. Moun nan panse ke li oblije ofri w bagay ou bay yon bagay pou oubyen pou l gen yon djòb, oubyen pou l gen pwomosyon, oubyen pou l gen des avantages nòmalman fò l ta sipoze genyen akonpanye avèk djòb ke l genyen an. E se pou sa ke moun yo dèfwa yo pa di anyen paske yo vin abitye avèk li. Men alepòk ou mwen t ap denonse koripsyon seksyèl lan oubyen asèlman seksyèl lan, premye moun mwen te kòmanse rakonte istwa de asèlman seksyèl lan, li te di m, se te yon kòlèg mwen, e se te yon moun ki te byen fòme, se pa kòmsi yon moun ki te gen yon djòb paske li pa t gen diplòm oubyen pa t gen kalifikasyon, non, se yon moun ki te fè de trè grandes études, ki te gen yon metriz an dwa, e li di m, machè, afè w regle. Se konsa l wè l, afè w regle. Oh! Kòmsi kòman w fè ta aksepte? Mezanmi, ou pral gen tout bagay, tout avantaj e pou ou, piske premye minis lan, patwon an enterese a ou. Afè w regle. Epi, mwen menm, mwen te choke, kòmsi ou twouve ke se yon bagay nòmal, e tandiske te gen lòt lòt kritik yo, kòmsi sa l panse l ye la li menm nan. Si lòt moun ka fè l, poukisa li menm li pa ka fè l? E nou pa Ozetazini, w ap pale de asèlman seksyèl, al chita yon kote. Donk, se sa, donk, moun yo pa t trè, sitou fanm, en, yo pa t trè reseptif, se te plis fi, en, ke m te jwenn de kritik de yo. Men anplis tou, lè m te di ke m ta pwal fè ekri, paske alepòk pa t gen rezo sosyo yo, lè m te di ke m ta pwal pibliye, fè yon lèt ouvèt a minis kondisyon feminin nan pou m pale de sijè an, bòpè m te di m pa fè sa, ke se patwon an, li gen anpil pouvwa, li pwal bloke w tout kote, e anplis, ou p ap janm imajine konbyen lòt moun enplike nan bagay sa yo. Donk, ou pwal la bête noire, paske ou pwal denonse yon bagay k ap fèt ann Ayiti depi des lustres. Donk, tout moun pwal wè, a, tifi sa a, li se yon pwoblèm. Donk, nou pa ka anboche l paske l ap ekspoze sèten bagay ke non sèlman yo te aksepte kòm nòmal oubyen ke yo pa t ekspoze. Donk, li di m, non, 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 absoliman pa. Ou pa kontan, just demisyone. E mwen menm, mwen di, non, mwen p ap demisyone. M ap la e m ap goumen e m ap pale sou sa. E se egzakteman sa m fè. Donk, nan antouraj ou, moun ki te pi pwòch ou, ki te dekouraje w, men malgre tou, menm. Sa se bòpè m, sa se papa mari m. Mari m pa t dekouraje m. Bon, mari m te di m pridan, paske, bon, konnen se ann Ayiti, epi moun nan an plen pouvwa, donk gen de bagay ke ou just pa ka di sou li, ou konprann sa m di w, paske il y a des répercussions. Donk se sa sèlman l pè, men mari m toujou ban m apui moral, epi sipò. Kòm mwen menm, mwen grandi tou Ozetazini an pati, mwen te pati a 14 an, mwen fè etid mwen Ozetazini. Donk fanmi pa m, de kote pa m, toujou twouve ke se pa nòmal. Epi manman m se te yon moun tou ki se yon konbatan tou. Donk se te pouse m kòmsi ekri fò bagay sa a sispann paske ma maman elle-même a vécu ce genre de choses. Donk li menm li te pouse m pou m pale de sa epi bon, mwen pale de sa. Dayè menm si yo te di m non m t ap fè l kanmenm. Donk. Gen feminis ki itilize mo tizonnay an kreyòl pou pale de asèlman seksyèl ann Ayiti. Ki konpòtman l ka anglobe daprè w sitou nan kad travay? Bon, se nouvo pou mwa, tizonnaj, mo kreyòl sa a egzakteman, men s on mo lè w eksplike m egzakteman sa l vle di an kreyòl lan, mwen panse se egzakteman tèm sa a ki pou ta defini l, ki pou ta eksprime l, ki pou ta dekri l, c'est le mot que je cherche, dekri l. Paske jisteman, lè w ap gade yon patwon, yon siperyè yerachik ou enterese a anplwaye l, epi l ap fè l des avances sexuelles, e ke anplwaye an kounye an di non, kounye a la, se lè sa a tizonnaj la pral kòmanse. Tizonnaj la, se de kòmantè kòmsi pou fè w pè, dans le sens que si gon pwomosyon pou bay, ou p ap genyen l, si w gen des avantages, yo voye de ti pwent sou ou. Li pa bezwen frape w, e li pa bezwen, e se sa ki fè w mal, ki atake w nan dignite w, paske a chak fwa ke ou pral travay, s on strès. E kisa m pral jwenn, kisa yo pral di m, se de ti pwent, se de ti kòmantè pou fè santi w, ah, e ke nou pa ka fè konvèsasyon sa a devan madam Eli, paske nou konnen kijan madam Eli ye, paske ou te pòte plent, moun nan ap fè w santi w mal dan po w, kòmsi ke se ou menm ki fè yon bagay ki mal, tandiske ou pa fè anyen de mal, non, se yo menm wi ki fè yon bagay mal, men yo fè w santi w de bagay mal, epi y a les regards aussi, puisque yo pa ka di w ke yo enterese, donk yo gen de, yo gade w kòmsi ap dezabiye w pratikman avèk les yeux, oubyen y ap pale avèk lòt kòlèg pou yo fè w santi w ke plas ou pa la. Donk, a lepòk ou m t ap travay nan administrasyon piblik nan biwo du premye minis, pa egzanp, lè ou gen yon biwo, yo fè eksprè, yo mete w nan yon lòt biwo pou w ka santi ke ou menm ou. te gen yon afè de anwo, yon afè de anba, donk si w al anba, sa sinifye ke w desann, yon bagay konsa. Donk, se sa, se de ti trik, de ti chantaj ke yo fè w, pou fè w di tò, pou yo fè w santi w mal. Donk, si m konprann byen, tizonnay la, nou pral la, se de bagay ki piti piti. Sibtil, de ti bagay ke ou pa menm wè. Gen de moun ke si yo pa konnen, yo pa menm konprann ke se sa k ap pase. Se ou menm k ap konnen a chak fwa ke ou ale. Bon, pito yo te ba w kou, epi yo fini. Men la, se yon bagay ki wonje w, kòmsi chak jou, chak jou gon bagay, menm si se pa chak jou, se lanbyans osi, kòmsi ou konnen ke moun yo tchitchitchitchi ap pale sou ou, de konvèsasyon, e ke men ni wi, men ni wi, moun dam ki panse ke li pa ka di premye minis lan ke li ka gon relasyon avèk, ki panse se yon pakèt afè ke li ye, ke li pa ka di non, ke li pa. Wè, se sa, se sa de ti trik sibtil pou anbete w mantalman. Se yn atak mantal, psikolojik. Se sa tizonnaj lan ye. Se yon atak psikolojik. Donk, se ke fò w santi ke la, pa pa plas ou. Ou pa ka rantre dan lòd de sa y ap mande w lan. Nou p ap revoke w, paske kan tu es un fonctionnaire de l'État, yo pa ka revoke w konsa. Donk, y ap fè w, y ap ba w degoutans pou w ale. Se egzakteman sa. Men, la nou t ap wè ka patwon, konn gen tou se de kòlèg ki nan menm nivo avè w, sa konn rive anpil moun. Èske kounye a pi difisil pou yo te, bon, yon fi ki santi ke yo harcele l, pou l denonse pwoblèm? M ap rektifye yon ti bagay tou, pandan w ap di se yon fi, men gen de fi ki harcele gason tou. Wi, wi. Pa panse ke an kolèg e osi an siperyè yerachik. Men la, lè m ap pale de, lè w ap pale de asèlman seksyèl antre kolèg, li mwen grav, se pa ke l grav, pa grav non, men li mwen grav ke lè se yon siperyè yerachik. Paske antre kolèg, pa gen kòmsi m ta di w yon sòt de repèkisyon de yon afè de ke y ap limite w karyè ou oubyen yo gen dwa revoke w paske w di non, paske se antre kolèg. Sèl bagay, sèl repèkisyon ki ka genyen, sa sinifi ke se lè nou travay an ekip epi kòlèg ki arsele an, li yo gen dwa fè eksprè, yo pa janm mande l fè sèten bagay, oubyen yo mete l de kote paske li di non. Men, antre kòlèg tou, ou gen dwa rele siperyè yerachik ou, ou pòte plent pou kòlèg ki ap arsele w lan. Donk, antre kòlèg, li ka jere mye ke lè se siperyè yerachik ou. Lè se siperyè yerachik ou, anfen, se yon moun ki gen pouvwa sou ou. Se yon moun tou ki gen dwa di ke lè w di non, li gen dwa envante de mansonj, li gen dwa di ke travay ke w ap fè an, randman travay ou pa bon, paske ou di non. Men yon lòt moun ki pa konnen p ap panse ke se paske li te mande w yon favè seksyèl ke w pa vle ki fè ke l ap ba w yon move randman nan travay ou. Donk, y a, la répercussion est moindre sur entre collègues que qu'elle l'est quand c'est entre le supérieur hiérarchique et le subalterne. Epi yo gen dwa di w ensibòdinasyon osi lè w di non. Paske bagay la tèlman nòmalize kounye a la ke lè w di non a siperyè yerachik, se kòmsi yo pran l kòmsi se te yon ensibòdinasyon. Ki dwa w pou di non? Se sa, se sa la. Li trè difisil, se trè grav. Jan l rive an, kote l rive an, li trè grav. E il faut absolument que moun yo pale sou sa, sou sijè an, ke yo pa kenbe l tabou pou bagay sa a sispann. Èske, daprè w, diskou sa yo ak konpòtman sa yo se yon pwoblèm ou ka rankontre nan tout milye pwofesyonèl? Èske gen yon kote bagay la pi mangonmen? Èske nan sektè prive, nan sektè piblik la, ki kote li pi mangonmen, selon ou menm? Ayiti mentnan, m ap repete l ankò, nan yon nivo de delikesans des mœurs ke nou rive kounye a la, m ap wè ke li grav tout kote. Li grav dan administrasyon piblik la, li grav dan prive an, li grav dan lekòl. Mwen menm, mwen panse li ankò pli grav dan lekòl. Dan administrasyon piblik la, li grav paske sa se de moun, de zotorite ki kòmsi oubyen yo vote pou yo, oubyen yo nonmen yo, des élus ki panse ke yo gen dwa fè tout sa yo vle, enkli non sèlman détournement de fonds, enkli koripsyon seksyèl lan tou. Men, se yon, kòm ta di w, yon pandemi. Men menm mwen twouve ke asèlman seksyèl la, men menm mwen konsidere l kon yon pandemi. Se kon yon sòt de epidemi ki pran tout kote. Donk li grav pou mwen tout kote paske kèlkeswa kote mwen pale avèk kèlkeswa de moun ki travay nan sektè prive, de moun ki travay nan sektè piblik, yo rakonte w ke yo te harcelé sexuellement, toujou gen yon moun ki gen yon eksperyans. Gen moun ki pa pale sou sa, men gen yon eksperyans. E kounye a la, lè w ap tande sa k ap pase dans les écoles, où des professeurs ap fè des harcèlements sexuels à des élèves, là c'est très grave. M sonje yon lè m te gen yon pitit yon zanmi m ki t ap rakonte m ke li te gen yon pwofesè ki t ap mande l foto l. Ou imajine w pwofesè, epi li di m li tèlman jennen li pa menm ka di manman l, men se te yon ti jèn fi ki te kòm m t ap di w, trè sexy, trè show off, jan. Donk, li te pè al di manman l, paske li te di, si l al di manman l, manman l di l, ou konn poukisa l ap li dèyè w, se akoz de kijan w ye. Li di, men li menm li pa fè anyen. Li di, men se jis ke pwofesè a toujou ap mande l kisa l fè pandan wikenn, epi yon jou li di l, fè l kado l yon foto l. Epi m di l, ou pa bezwen di manman w, men mwen m pral regle sa pou ou. Epi m di l, madi, m pral lekòl lan, epi m pral pote foto an pou pwofesè a. Men menm. Epi lè m rive, mwen mande pou pwofesè an, epi pwofesè an te nan kou, epi aprè kou li, li vin jwenn mwen. Epi m di l, mwen pote foto ke ou mande ti demwazèl la. Mesye a tèlman sezi, li di m, di, men poukisa w mande l foto a? Kounye a l ap fè m eskiz, bagay sa yo. M di wi, mwen pote foto an pou li, piske se yon minè li ye, li pa ka ba w foto pou kont li. Donk, men menm mwen pote foto. Epi m di l, e ke n ap kite l antre nou, ke mwen ke nòt li pa bese ou fè kwakseswa aprè konvèsasyon sa a. Paske m di, ou pa gen dwa mande l foto. Se yon pwofesè w ye. Quel rapport? Donk, ou imajine w, sa se anndan lekòl. Non sèlman anndan lekòl, e li jwenn yon moun pou pran pou li. Imajine tout lòt yo ki pa gen pèsòn, ki vin pè tou. Paske pwofesè an tou se yon otorite ke li ye. Donk, lè pwofesè an tou, si l ap fè yon asèlman seksyèl a yon jèn fi oubyen yon jèn nonm tou, e timoun nan twouve ke li pa ka di yon bagay paske pwofesè a gen dwa make l, jan yo di an, li gen dwa gen dè movèz nòt. E sa k rive tou, sa yo konn fè, se avèk dè nòt yo konn di, si w fè tèl bagay, m ap ogmante nòt ou. Donk, se a se pwen la ke l rive. Dènyèman, m t ap li nan yon nouvèl ke gen yon zòn an pwovens, m pa sonje non zòn nan, e pakèt jèn fi yo ansent. Èske nou twouve se yon bagay nòmal? Yon pakèt jèn fi ansent. Kòman fè ansent? Ce sont des mineurs. Kisa k ap pase nan lekòl lan? Epi pa gen otorite, pa gen pèsonn k ap di, ou wè nan nivo kote nou rive. Ebyen vwala, la se menm pli di asèlman seksyèl, se di vyòl. Sa se di vyòl sur mineur, paske ankenn minè pa ka bay konsantman yo. Yon minè pa ka bay konsantman l a yon adilt. Men la se yon lòt sijè, men se pou m di w ke pou mwen, nivo lekòl lan pli grav. Donk si m ale nan lojik ou ta prale, egzanp timoun ke w pran, se ke li vin pè a di manman l sa, paske li kwè kon se ou k al chèche l bay pwofesè sa. Ebyen vwala, se pou sa ke toujou di w, se menm bagay tou pou les victimes de viol. Viktim de vyòl lan pral di w ke li p ap di sa paske depandamman de sitiyasyon kote l te jwenn li. Pa egzanp, si ou wè yo te envite, m ap ba w yon egzanp, yon ti jèn fi al yon fèt. Epi li zanmi yon ti jenòm, epi ti jenòm nan di l, vin nan chanm mwen. Epi l rantre nan chanm nan. Men nayivman, paske a cet âge, yo nayif, yo pa reflechi a tout bagay. Epi ti jenòm nan vyole l. Kounye a l al pòte plent. Kisa moun pral di? Sa l t al chèche nan chanm nan? Se egzakteman kòmantè yo pral di. Men te gen dwa nan chanm nan, yo pa vyole l. Se egzakteman. Donk, ou imajine w, ti jèn fi sa a, ke m ap pale w, pitit zanmi m nan, li pa menm ka di manman l, paske manman l ap di l, gade eta w, ou toujou cho, ou toujou la, ou toujou, se toujou ou menm ki pou parèt. Donk, se nòmal pou pwofesè an wè w. Olye de ba l sipò lan pou di l, li menm li pa gen dwa fè sa. Paske timoun nan te mèt tèlman cho ke l vle a 16, 17 an, l ap fè l avèk moun laj li. Men ou menm antanke adilt, menm si li menm li ta fè w dezavans, paske gen de jèn fi ki gen dwa wè yon jèn pwofesè epi ki fè l dezavans tou, sa ka rive. Men se ou menm antanke adilt ki pou di non, atansyon, en. Se ou menm ki otorite moral lan. Ou pa ka al nan menm sans avèk timoun nan. Sa pa fè sans. Nan milye travay, le fèt ke yon dam kokèt, pa egzanp, se yon envitasyon pou bòs li. Vwala. Gen anpil moun, sa w di an la, se egzakteman sa. Gen anpil moun ki di sa. Dayè, te gen youn ki te di m, e ou te just dwe kontan ke yo fè w konpliman. Men sa n'a rien à voir. Ok, konpliman se youn, ou di m yon konpliman, ou di, ah, mais tu es chic aujourd'hui, ah, ou byen bèl pou fre jodi an. Epi sa rèt la, se fini. Men pou ap vire, ah, m ta fè yon ti bagay la, wi, oh, gad jan w fre la, gad dèyè w, gad, qu'est-ce que ça veut dire? Kòmsi gen yon limit. Ou fin fè yon konpliman, epi se fini. Oubyen kisa nou ka fè pandan wikenn, kisa. Non! Èske nou ka pran yon vè? Non, non, non! Epi èt kokèt, ou kokèt pou tèt ou. Ou kokèt paske ou renmen pwojte yon bèl imaj. Ou pa kokèt pou patwon w vin dèyè w, pou vin pouswiv ou. Ça n'a rien à voir. Ou pa kokèt non pli pou pwofesè w vin dèyè w. Aucun rapport! Se sa moun nan eseye konprann. Fò gon, ok, gon yon sòt de respè. Se yon respè, ou fè yon konpliman, se nòmal pou fè yon konpliman. Gen de ekstremis ki pral di w, ah, e ke, oh, medam yo ap fè, ap ranse e ke menm yon konpliman ou p ap ka fè yon moun an epòk. Yo konnen trè byen. Harceleur sexuel yo konnen trè byen limit yo. Yo konnen trè byen lè se yon konpliman, lè bagay la depase dè bòn. Menm dan rega lan, si w vle, gen de rega, de jan moun ap eseye dezabiye moun. Yo konnen trè byen, yo konn limit yo. Donk, paske si yon moun ap gade, e yo ka wè ke moun nan gen dwa fè yo yon obsèvasyon, di yo, poukisa w ap gade moun nan konsa, yo p ap fè l. Donk, poukisa pou di ke se jis yon konpliman m ap fè, m ap depase dè bòn, se pa yon konpliman. E daprè w, ki aksyon konkrè ki ta sipoze pran pou desitire fenomèn tizonnay la nan espas travay yo? Bokou, bokou d'éducation. Yo ka fè de sketch, pa egzanp. Mwen panse fè de sketch pou bay de egzanp, men ki sa l ye. Donk, paske dèfwa, m gen dwa panse ke patwon gen dwa pa panse ke l ap fè yon bagay de mal. Donk, dan sketch lan, moun nan gen dwa wè, li dwa di, bon, ah, m pa t imajine ke sa ta ka anbete yon moun. Donk, e de pli an pli, lè y ap fè de konvèsasyon, y ap pale, e ke de moun ki viktim de sa ap eksprime yo, ap eksplike sa l ye, lòt moun nan k ap tande, paske dèfwa moun nan, m gen dwa panse ke gen de moun ki gen dwa pa konnen, paske se tèlman kiltirèl, jan yo montre gason, se gason li ye, se nòmal ke l fè sètèn choz. Donk, de tanzantan, lè w ap di, non, sa deranje m, sa pa fè m plezi, se pale pou pale pou di l. Si yon moun ap fè yon bagay, ou pa pale l, ou pa di ke l pa fè w plezi, ou p ap konnen. Donk, si de pli an pli de moun ap sòti dan le silans epi ap eksplike sa l ye, y ap eksplike sa k asèlman seksyèl lan, diferans ant asèlman seksyèl e yon konpliman. Donk, mwen panse ke plis moun ap konprann, epi m panse tou, dan resous imèn yo, ke lè yon moun pòte plent, toutswit, fò yo teni kont de li, fò yo rele tou lè de, fò yo di moun nan, men sa entèl di sou ou, e li pa t santi l alèz, lè w di l, eksplike ou menm poukisa w te fè sa. Donk, a se moman la, yo gen dwa ranje l e tou sa, epi gen yon atmosfè meyè dan anviwònman an e tou, konprann? Donk, men m panse se plis pale sou sijè an, mete sijè an a la aktyèl, on mete l e. Toujou ap pale. Ap pale, toujou ap pale, toujou ap pale. Pa di ke, ah, tout lajounen ap pale sou sa, oubyen bwose l sou kote, kòmsi, ah, se yon pakèt medam k ap ranse, ki twò feminis, paske dèfwa yo panse, ah, se des ekstremis, yo twò feminis, moun ap fè yo konpliman, yo pa konprann. Non, se pou konprann ke, epi montre pitit ou tou, montre ti gason kijan pou l aji, montre ti fi ou tou kijan pou l aji, paske mwen fèk di yo, gen de fi ki fè asèlman seksyèl kont gason tou. Aprann à se respecter l'un l'autre. Mwen pa renmen sa, pa kontinye fè l. Pwen. Se pa paske m fè kont avèk ou, se pa paske m bezwen joure w, se pa paske m rayi w, mwen just pa renmen l. Mwen di w, pa anbete m, pa mande m renmen, pa mande m soti, epi ça s'arrête là, epi c'est fini. Sa pa vle di ke chak fwa ou wè m fò w twaze m, fò w joure m. Se pa sa le but. Le but se ke ou konnen ke mwen pa renmen sa. Epi lapè. Se konsa moun fè lapè. Epi pa gen pwoblèm. Si ou menm oubyen yon moun ou konnen viktim, pa fè silans. Chache sipò. Rele selil ijans Asosyasyon Sikològ nan 29 19 90 00 pou asistans sikoloji pou viktim yo. Apèl la gratis, nou p ap peye pou sa. Nou ankouraje tou rele nimewo pèmanans pakè nan 36 04 96 02 pou mande pakè fè viktim yo jwenn jistis. Nou rive nan pati nan podcast sa, kote nou pral li yon screenshot, se li gen pou objektif pou nou gade sa jèn yo di sou rezo sosyal yo, paske se li e la yo itilize pou yo plis fè pase mesaj yo. Sa nou pral li a, men sa li di, si nou ap gade medam yo, kòman w vle pou yon patwon pa mande yon fi pou l kouche san konsidere ke medam yo se foto y ap fè bout anba yo avèk se videyo y ap fè ke kote y ap gouye epi li kwi pe apè. Èske w panse ke lefèt pou yon fi li afiche tèl ou tèl foto sou rezo sosyal yo se yon envitasyon pou l di vin fè asèlman sou mwen? Wè, se jisteman sa. A chak fwa mwen tande sa, mezanmi, ça me, je sors de mes gonds. Lè m tande, lè fi ap di, gad kijan moun nan abiye, se pou sa. Wi, c'est sûr que, e, kon mwen di, gon teni, gon bagay, men kòm mwen toujou di, yon moun mèt mache toutouni dan lari, sa pa ba w dwa pou al vyole moun nan. Li pa ba w dwa. Dayè, lè w pral an pwovens e tou sa, w ap gade de petites jeunes filles k ap benyen e dan rivyè oubyen k ap benyen, bon, on voit ça de moins en moins, men de lè zandwa trè rekile, w ap wè yo. Men èske w ap wè de moun ki pral vyole yo paske y ap benyen la dan rivyè? Non, men sa fè pa de sans. Donk, e le fait que ou sou rezo sosyo yo e ke petèt ke w ap travay yon kote epi w poste yon foto an costume de bain, petèt an petite tenue, yon bagay konsa, e ke petèt mentnan lè w rive nan travay ou, ke patwon w te wè foto yo, oubyen epi kounye a l ap vin fè w des compliments. Bon, le fait que ou te mete l, se pa pou li ou mete l. Donk, sa pa vle di ke li gen dwa pou l vin fè w des avances. Men sèl bagay m ap di kounye a la, se ke jèn fi yo tou, fò yo on ti jan plis, petèt, gen plis de retenue. Pa dan le sans pou yo pa harcele yo, non. Dan le sans ke mwen wè ke vrèman bagay la gon delikesans, vrèman, moun abiye nenpòt ki jan pou y al nan nenpòt ki kote. Pa egzanp, on lè m te gen yon antrevi avèk yon ti jèn fi ke m ta pral anboche. Fi an gon pantalon chire depi dan kwis. Mwen di, men si w ap vini dan yon antrevi, ou pa ka vin konsa. Gon teni pou vini, gen teni pou avèk zanmi w, gon teni pou chak kote. Men si moun nan ap poste de foto sou rezo sosyo, se bagay vi prive, se bagay pèsonèl. Pa kont, sa sèlman m ap di, se ke kounye a la, sitou Ozetazini oubyen o Kanada, gen anpil djòb, yo gade rezo sosyo, yo gade sa w pibliye sou Facebook ou, sou Twitter ou, pou yo wè si yo pral anboche w. Pa egzanp, ou gen dwa pa pwojte imaj ke yo vle pwojte de konpani pa yo. Men sa pa vle di ke si w t ap travay yon kote e ke ou poste yon foto, sa pa vle di ke patwon an pral vin dèyè w. Se jis ke lè m ap pale de retenu, de yon sèten respè de dignite w, ou pa mete tout bagay tout kote, ou konprann sa m di w? Men pou mwen, sa n'a rien à voir, rien à voir. Yon moun mèt toutouni nan lari, li pa ba w dwa pou vyole. Sa se di non, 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 absoliman non. Men, lè n ap gade byen, e sa m sot li a la, se yon fi ki te poste l. Men se sa ki grav. Le plus souvent, se sa m t ap di o debi, le plus souvent se fi yo, wi, ki plis gen plis jijman kont lòt fi yo. Pa egzanp, w ap wè si yon fi te vyole, w ap tande fi an ki di, sa l t al chèche la, sa l t al fè la. Ekoute, kòmsi sa n'a rien à voir. Kankou mwen di w, te gen yon lè mwen pati avèk yon patwon m. Ok? Mwen pati avèk yon patwon m, e vè 11 è, li rele m dan chanm dotèl mwen an, e li di m li gen yon travay, men 11 è di swa wi m di w, li gen yon dokiman, èske m ka vini dan chanm nan? Epi m di li, men deja, pandan jounen an, jan l t ap gade m pandan jounen an, mwen tou wè ke pou m pa ale dan chanm nan. Men petèt ke si l pa t gade m konsa pandan jounen an, m te gen dwa al nan chanm nan, pansan vrèman ke s on afè de travay. Paske li di m s on dokiman. Nayivman, m gen dwa ale pou yon dokiman. Epi, men se te yon lòt bagay ki te nan tèt li, se si. Men mwen pa ale. Men mwen di tèt mwen, si m te ale, l te fè m yon bagay. Se menm medam, se plis medam ki t ap di, sa l t al chèche nan chanm nan a 11 è di swa. Men, nou pa konnen ke l te di m se pou travay. Li di m m gon dokiman. Pou l atire m, se sou bagay travay ke l di m. E kisa l fè aprè? Lè m pa ale, m di l, a, e ke m ap, n a wè demen maten. Demen maten, avan 7 è, m ap vini, m ap pran dokiman an. Kounye a la, li di asistan pa l lan ke mwen, pwochèn fwa gen de vwayaj, gen de bagay, pa mete m nan gwoup lan, paske mwen pa konpetan. Lè asistan an mande l kòman, poukisa m pa konpetan, kisa m fè, èske se yon bagay ki travay, li di ke li rele m a yon sètèn è pou m vini pou yon dokiman, mwen di l ke m pa ka vini, e ke li menm li pa ka dan nyezri sa yo, paske li travay dan òganizasyon entènasyonal, yo travay a nenpòt kèl è di jou ou de la nwi, yo pa janm tande de bagay, se an Ayiti sèlman ou tande de rans, ke paske moun nan marye, li pa ka vini, li pa ka sesi, ou wè kijan li vire bagay lan pou l atake pwennvi pwofesyonèl mwen. An menm tan tou, kèlkeswa jan an, mwen pa bon. Mwen pa ale, mwen pa bon paske pwofesyonèlman, m te dwe vini. Paske mwen aryere, mwen pa vini a 11 è di swa. Nou vwayaje pou sa, nou sipoze la. Si m te ale, li fè m yon bagay, yo t ap di m sa m t al chèche la a 11 è di swa. Donk, ou wè, fi an toujou nan yon pozisyon, li pa konn kote pou l mete kò l. Se pa tout moun ki petèt gen yon prezans despri pou di, m pa prale, m pa fè. Paske ou panse se patwon w, ou gen yon sèten respè pou moun nan, moun nan ou wè l yon sètèn fason. Moun nan li parèt kon yon moun de byen, li gen yon pòs, li gen yon pozisyon, ou pa panse ke l gen yon bagay dèyè tèt li. Donk, ou gen dwa tou avèk yon kòlèg, se menm jan tou, ou gen dwa sèl avèk yon kòlèg. Kòlèg lan vyole w anndan biwo an, epi moun ap di, sa w te vin fè nan biwo an a lè sa. Men, si l di w, a, nou pa ka fè travay la pandan semèn nan, samdi maten, an nou rankontre nan biwo an pou fè l. Ou menm ou gen dwa panse vrèman ke se pou travay. Epi lè w parèt, li tou vyole w. Epi kounye a di, a machè, fi a se yon mantèz, yon rizèz li ye. An ou vle di m samdi maten ou desann nan biwo an, epi w ale ou rankontre moun nan, se pa pou rankontre l vre ou te rankontre l. Men moun nan ki harceleur lan, le plus souvent, se des prédateurs ke yo ye. Yo entelijan, yo konnen kisa pou yo jwe, wi. Yo konn ki sans pou yo fè pou jwenn. Li pa ka jwenn ou yon lòt jan. L ap jwenn ou sou bagay travay ou. Si l konnen tou se yon moun metikile, w ap vini. Epi lè w vini, w ap fè l. Epi se pou w pran. E se lòt moun nan sosyete yo ki pral jije w, ki pral di w sa w t al fè la, poukisa w te mete jip sa a, fi sa a toujou seksi, li toujou kokèt, ou toujou ou wè ke se gason l bezwen atire, men lefèt ke m abiye pa vle di ke se yon gason m bezwen atire. Ou konprann sa m di w lan? Donk, kèlkeswa nou toujou gen tò. Fi an toujou gen tò, men se domaj ke se toujou le pli souvan lòt fi parèy nou ki pa gen ase anpati pou yo konprann pozisyon yon lòt fi parèy yo. On dènye mo pou nou kapab fini, pou nou ka di moun ki viktim yo jan w sot di a, men predatè yo tou ki petèt enkonsyaman vin dè predatè, paske ou ka panse se yon konpliman, se yon bagay, kisa yon dènye mo t ap ye? Enben, ou nan travay, fè travay ou. Ou pa la pou vin fè, pou vin rekipere, m pa di, vin, m ta di w, pran yon biwo de l'administration publique oubyen yon biwo prive kòm yon konfisri. Yon konfisri se kote yo vann bonbon. E pou tout jounen, w ap fè konpliman. Enben, fè respè w, ou konnen ke se yon milye travay. Lè w an deyò di travay, ou wè yon fi ki chik, ou wè yon fi ki bèl, w a fè konpliman. Men lè w dan milye di travay, chak moun respekte moun pou evite sa. Paske ou menm ou gen dwa panse ke se yon konpliman, epi moun nan pran l mal. Donk pou evite sa, ou dan milye travay, gen yon konpòteman pou genyen, gen de jès, gen de kòmantè, gen de blag. Fò w fè atansyon a sa w di. Gen de blag deplase. Se pa tout blag ou fè avèk tout moun. Ou ka fè de blag avèk zanmi w. Men ou dan milye travay, se pa travay ou vin travay, poukisa gen de kalite de blag san reteni ke w ap bay? Donk, se sa m t ap di, m t ap di, se le respè ke fò nou aprann genyen au milieu du travail, donk au sein du travail, respè. Si ou menm oubyen yon moun ou konnen viktim, pa fè silans. Chache sipò. Rele selil ijans Asosyasyon Sikològ nan 29 19 90 00 pou asistans sikoloji pou viktim yo. Apèl la gratis, nou p ap peye pou sa. Nou ankouraje tou rele nimewo pèmanans pakè nan 36 04 96 02 pou mande pakè fè viktim yo jwenn jistis. Mèsi madam Chantal Mézier Elie pou tan sa w te pase avèk nou. Un plaisir. Vwala, se te twazyèm epizòd Koze Kilti Vyòl kote nou te pale ansanm sou kèk pawòl nan kad pwofesyonèl ki ankouraje kilti vyòl. Ou te tande sa ke di a, pa kenbe l pou ou! Pataje l, envite zanmi w, fanmi w tande l. Samdi pwochen, dezè tapan, n ap tann ou pou yon lòt emisyon, e fwa sa a, nou pral pale sou kèk pawòl otorite w konn di ki ankouraje kilti vyòl. Mèsi, alapwochèn! Ou sot koute Koze Kilti Vyòl, yon pòdkas Asosyasyon Ayiti Nou Vle a mete sou pye pou ankouraje sosyete a pa fè silans sou ka vyòl, tizonnay ak lòt abi seksyèl. Nou envite w kontinye konvèsasyon an ak nou sou sit entènèt nou nan www.kozekiltivyòl.com. Ou ka jwenn nou tou sou rezo sosyal yo nan @kozekiltivyòl.